Bonswa bèl natirèl, kòman ou ye bèl natirèl? Avan mwen kòmanse di w mèsi, fòk mwen remèsye Granmèt la, Papa m ki nan syèl la. Apre Granmèt la, se nou menm. Paske pou kote m sòti, pou kote m ye jodi a, se gras ak Bondye avè nou ki mete m kote m ye a, bèl natirèl. M ap pwofite di nou yon gran mèsi, mèsi, mèsi pa sifi pou m ta di nou bèl natirèl. Si jodi a m ka jwenn temwanyaj pa m nan, se yon gras, yon gras Bondye fè m. Paske m ap raple m, moman mwen te ale lopital, mwen te malad, doktè te di m ke m p ap ka fè timoun, m p ap ka ansent, san ke mwen pa fè operasyon. Lè doktè a te di m sa, m te di, aprè m rive lakay mwen, mwen di m ap tcheke bèl natirèl, paske m konnen avèk Bondye ak bèl natirèl pa gen anyen Bondye pa ka fè. Nan bèl natirèl gen operasyon san kouto. Men jounen jodi a, Bondye fè l pou mwen wi, bèl natirèl, Bondye fè l pou mwen. Menm tretman an poko fini, menm remèd yo poko fini, m poko menm fin pran remèd yo, Bondye fè delivrans lan pou mwen, bèl natirèl. Bondye fè l, Bondye fè l, Bondye fè l, bèl natirèl. M pa gen bouch pou m di nou mèsi. Mèsi anpil, bèl natirèl. Mwen te gen pasyans. Mwen gen pasyans. Si yon moun antre nan bèl natirèl, ou pa gen pasyans, ou pa bezwen antre nan bèl natirèl. Paske bèl natirèl, tout enstriksyon l ba ou yo, depi w swiv yo, ou pa ka pa jwenn rezilta, ou pa ka pa jwenn rezilta w ap chèche a, w ap jwenn li. Bèl natirèl se antre ou pa antre nan bèl natirèl sèlman pou pa jwenn rezilta w. Ebyen jounen jodi a, Bondye fè m pral pote yon bebe. Mwen gen 5 an depi mwen pa janm make ansent. Jounen jodi a, Bondye beni zantray mwen gras ak remèd bèl natirèl yo. Mèsi bèl natirèl, mèsi, m pa t dekouraje. M te kwè nan nou menm. M te kwè nan nèg anlè a e m te kwè nan nou menm. E Bondye fè l pou mwen, Bondye fè l pou mwen, bèl natirèl. Mèsi anpil, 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 anpil. Se wè pou nou ta wè jan kè m kontan, jan m kontan. M tèlman kontan bèl natirèl, lè m sot lopital la, se kriye m kriye. Lè m wè Bondye fè l pou mwen, Bondye fè l pou mwen, Bondye pral fè m yon manman aprè 5 an. Mèsi bèl natirèl. Mwen swete nou kontinye travay la konsa. Ke Bondye akonpanye nou, ke Bondye mete plis konesans nan tèt nou pou nou kapab ede sa k bezwen yo, sa ki nan nesesite yo. Mil mèsi bèl natirèl, mil mèsi. Mwen pa regrèt ke m te depanse pou tretman sa yo. Mèsi, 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 mèsi bèl natirèl. Wi, Bondye fè l.